Ou menm k ap gade videyo sa, m salye w. Sa fè w wè m ap pran gwo souf konsa, e paske m tèlman ap kouri pou m vin ba w nouvèl la, m bouke. Sitou ou menm ki an Ayiti, ki gen yon paj TikTok, m konnen w gen pwoblèm monetize, ebyen Social Media Globe pote solisyon an pou ou. Ou gen 100K, 200K, antouka apati de 10K, ou ka monetize sou TikTok. Ou just gen yon pwoblèm VPN, Social Media Globe pote solisyon an pou ou. Kisa w ap tann? Menm jan l fè pou mwen an, li ka fè pou ou tou. Ou menm ki gen pwoblèm ak YouTube, ou bezwen 4000 è de vizyonman, rapid li ba w ou. Ou bezwen 1000 abòne, rapid. E se pa bay zuzu non, bay plop plap, e pa bay k ap bay pran tan. Ou bezwen followers Instagram, rapid. Facebook, YouTube, rapid. Bon, Facebook la pi dous toujou. Se nan Facebook la yo pi bon. Ti mesye sa yo bon, pa konnen menm ti mesye sa yo, se waw. Menm jan yo fè pou mwen an, yo ka fè pou ou tou. Antouka, si nou vle, n ap pran nouvèl la. Mwen menm, m ale, se sa m te gen pou m di nou. Eskize, sa k pi enpòtan m manke bliye. Ban m ban nou nimewo telefòn Social Media Globe. M pa sonje l de tèt, antouka, n ap pran l. Men nimewo a ap pase sou ekran la, n ap pran l. So, make sure kontakte yo kounya, YouTube, Facebook, Instagram, TikTok, everywhere, everything you need to contact. M bliye anglè a. Au revoir.